Bonè, mwen di ayibobo pou tout moun endistenkteman ki pral tande nou la jodi an. Nòmalman se jodi madi. Ebyen nan non tout zansèt yo, nan non tout espri yo, nan non tout gwo lwa yo, nan non seremoni Bwa Kayiman, mwen di tout moun alawonnbadè ayibobo. Ebyen ti pale sa jodi a, premyèman nou konnen depi 4 an m ap pwone lapè, m ap mande lapè pou ke pou tout moun endistenkteman nan peyi a, espesyalman katye popilè yo, geto yo, e menm o nivo kesyon politik la ki genyen yon mezantant, kote ke gon mank dantant antre yo. Ebyen, mwen kontan dabò, m voye yon gwo kout chapo pou ke lapè m wè kòmanse ap vini, e ke avèk mesye geto yo, malgre m pako rekonèt yo, e mwen byen kontan. E kesyon kowona a tou ki anndan peyi a k ap bay pwoblèm, k ap vale teren, jiskaprezan se gouvènman avèk leta ki konnen kòman y ap debloke konfinman an. E mwen voye yon kout chapo tou, yon kout ayibobo pou gouvènman an plas la, prezidan Jovenel Moïse, premye minis Jouthe, malgre m pa janm tande premye minis Jouthe, genlè gen fòs kote, genlè l pa vin travay pou tout moun. E vodou a se li menm ki gen matris peyi a nan men l. Lè w pa travay a vodou se kòmsi ou manke yon gwo bagay. Ebyen, mwen voye yon kout chapo tou pou sektè prive a. Ayibobo. Opozisyon an tou. Ayibobo, nou tout se pitit tè a. Paske wa vodou a li menm li pa gen bò, li pa gen anwo, li pa gen anba, men li pou lapè, li pou linite, li pou fratènite, li pou tèt ansanm, li pou linyon. Li pou devlopman nan peyi a, li pou konstriksyon nan peyi a. Ebyen, m ap di yon gwo kout ayibobo pou mesye geto katye popilè yo ankò yon dezyèm fwa, ke m wè nou kòmanse fè lapè, ke m kontan sa, m ta renmen nou tout rejwenn Savyen, Site Solèy, Vilaj, Gran Ravin, Ti Bwa, tout kote nèt alawonnbadè. M ta renmen nou rankontre ansanm pou nou fè yon chèn solidarite pou ke tout moun ki nan lari yo ki te kite lakay yo, Matisan, Site Solèy, Vilaj, ki te kite lakay yo, pou ke nou ta ba yo aksè pou yo retounen lakay yo. Pou ke moun sa yo vrèman ta ka vin retounen viv, pou machann yo retounen al vann. Kafou Aviyasyon, pou pe vrèman peyi a ta debloke. Epi, pou Bondye lavi avèk Ginen yo ta fè ke kowona vole gagè, epi kounye a la pou dyaspora yo kapab rantre nan peyi a, pou grangou nan vant la kapab sispann. Prezidan repiblik lan, Leta ayisyen, enben tout moun ansanm, enteryè, afè sosyal, leve pye nou jwèt pou nou, paske pèp la grangou, pèp la gen pwoblèm. Ayiti menm gen pwoblèm. Men rezoud pwoblèm la se nou tout ansanm ki pou rezoud li. Yon grenn pa ka rezoud li, se kolonn ki ka rezoud li. Paske grenn pa bat, se kolonn ki bat. Enben m ap di, mwen salye tou yon ayibobo pou medya an liy yo ki la jodi an. E mwen kontan, m santi se yon onè, m santi m fyè. Mwen genyen e pwofèt Bèje ki debake la jodi an, ki rive wè mwen nan wayòm nan. Ebyen, se sou menm kesyon lapè a toujou ke m t ap pwone lapè. Malerèzman, li renmen lapè a tou. Malerèzman, li pale de lapè antanke yon reskonsab relijye ke li ye. Mwen te toujou di, tout pwotestan, katolik, Temwen Jewova, pannkotis, mòmon, ami selès, batis, mizilman, ann nou tout mete tèt ansanm pou n sove Ayiti. Prezidan avèk opozisyon an, m mande nou, wè si n a fè yon linyon, wè si n a fè yon antant, wè si n a va mete tèt ansanm, wè si n a va vrèman kwonometre linyon ke nou gen, paske opozisyon ap goumen pou Ayiti, gouvènman, leta ap goumen pou Ayiti, tout moun nèt ap di n ap goumen pou Ayiti. Bon, poukisa nou tout pa mete tèt nou ansanm, nou aranje nou ansanm, nou di bon, oke, w ap responsab sa, m ap responsab sa, ti konpè, ti Jostin ap responsab sa, enben nou mete men ansanm pou Ayiti avanse. Menm jan, kote ke m voye yon kout chapo tou pou ke Pastè Marco, Pwofèt Mackenson tou, Pastè Chavannes, Joël Jeune, tout moun sa yo, pou trè trè byento nou tout pral chita ansanm. Mwen fè apèl avèk nou pou ke nou ka fè yon nwayo, pou nou fè yon chenn solidarite. Paske Ayiti bezwen lapè. Ayiti bezwen linyon. Ayiti malad, li bezwen geri. Pou l geri, se nou tout ansanm ki pou geri. Se vre, vodou abitye geri. Se vodou a, seremoni Bwa Kayiman, ki te bay, ki te retire chenn nan pye nou. Men sèl li menm pa ka geri peyi a. Paske lendepandans la pa t fèt sèlman pou vodou, li te fèt pou nou tout ansanm. E pou n aprann viv ansanm. Pa bliye mwen tou envite nou, seremoni Bwa Kayiman, 12, 13, 14 out, ap gen yon rasanbleman mondyal nan Bwa Kayiman. Seremoni nasyonal e mondyal, entènasyonal, nan Bwa Kayiman, n ap fè seremoni rityèl mistik, n ap fè seremoni kiltirèl, e n ap genyen sa yo rele kiltirèl ki nan 14 out lan, kote ki kapab genyen tout moun ansanm, prezidan repiblik, opozisyon, sektè prive, pastè tou si yo vle, katolik tou si yo vle, tout moun ansanm envite nan Bwa Kayiman, paske Bwa Kayiman se pou tout Ayisyen, li pa pou vodou sèlman, li pa pou pwotestan sèlman, li pa pou katolik sèlman. Menm lè se vodou an ki te fè l, menm lè se yon basyon vodou, menm lè se bitasyon demanbre lakou vodou an. Men kanmenm pou nou fè lapè, nou pèdi nan wout nou, ebyen n ap retounen lakay ki se seremoni Bwa Kayiman pou n al reidrate nou, pou n al resezi nou, pou n al rekonfòte nou, pou n ka leve lwa yo nan dòmi, pou leve zansèt nou nan dòmi, pou n pran konsyans li lè li tan pou n mete tèt ansanm pou n sove Ayiti. Ebyen m ap di tout moun ansanm, lapolis, aparèy jidisyè a, ayibobo pou nou, ann mete tèt ansanm. M ta renmen tou, pandan lapè ap renye a, pou Leta ayisyen, prezidan repiblik la, premye minis la, enteryè, pou ke pou yo wè kòman yo ta ka fè pou yo ta leve baraj ki nan Bisantnè a tou, pou wè si yo ta va fè lavi reboujone tout kote nan peyi a, pou Matisan lib, pou pa gen afè tire sou moun ankò, ou konprann, pou pa gen pwoblèm ki te genyen yo ankò. Ebyen, mwen menm, menm lè gouvènman an pa ta wè m, menm lè premye minis Jouthe pa ta wè m, menm lè prezidan an ta va bliye m, men mwen menm mwen p ap bliye nou, paske m vle lapè, m vle pou Ayiti rete kòm yon modèl nan mond lan, rete kòm yon referans nan mond lan. Mwen prè pou Ayiti rete Ayiti l te ye avan an. Pou tout moun konnen Ayiti se yon benediksyon, se yon tè sakre, se yon tè mistik, se yon tè espirityèl, se yon tè enèji, se yon tè beni Ayiti ye. Ebyen m ap di tout pwotestan yo, tout pastè katolik, kadinal la, jwèt pou an avan, an nou fè yon sèl. Tout lòt òganizasyon vodou k anndan peyi a, ann rejwenn nou, ann fè chèn nan. Paske lè a rive. Lè a rive, pa kite lè a ale kite nou. Paske si l ale nou p ap jwenn li ankò. Ann resezi nou. Se moman menm. Se lè a menm. Se nou apre nou, se nou e se nou menm menm. M ap di, viv lapè pou lapè, viv linyon, tèt ansanm, viv ansanm, renmen e lanmou. Nan respè youn pou lòt san fòs kote, san pa m pi bon. Tout lòt konfederasyon, òganizasyon, asosyasyon, sosyete bizango sanprèl dengendeng, konvre rejiman, ebyen sanprèl, m ap tann nou tout menm jan lòt relijyon yo, ebyen ann mete tèt ansanm. Pastè e pwofèt Bèje, byenvini nan wayòm nan, mwen kontan paske Ayiti se pou nou, vodou a se pou nou, menm jan m pa gen pwoblèm a fwa pa w, ou pa gen pwoblèm a fwa pa m, men nou rete Ayisyen, nou rete nèg ak nègès. Ann mete tèt ansanm pou n sove Ayiti. Ayibobo 7 fwa 77 fwa. Lapè pou nou, viv ansanm. Ayibobo. Pwofèt Mackenson. Alò, e pwofèt Bèje, de mo pou ou. Monchè, m kontan ou lakay ou. Mèsi avèk pwa vodou a, e benediksyon pou tout moun. Ke Bondye beni w. Ke kretyen yo. Paske gen moun ki pa di, pwofèt la di ayibobo, non, ayibobo a vle di inyon, bonjou, tèt ansanm, bonjou. Ok, sa va. Sa va, kòman w ye, èske w byen dòmi? E menm jan lè w di benediksyon, e Bondye beni w, oswa, e ou di anpil bagay. Bon, nou se pwofèt Bèje, nou salye anpil, e yon gran mèsi avèk peyi Dayiti, e nou di Bondye mèsi tou, e ki ba nou opòtinite pou nou toujou antre tout kote pou nou mande lapè, paske se lapè, se inyon ki pral fè tout bagay kapab viv byen, kapab mache byen. Men lè gen divizyon antre nou, m panse ke se yon maladi anplis nou mete sou nou. Men lè ke gen inyon, m panse chak moun kounye a la pral aprann espire enpe, chak moun pral aprann viv enpe, e chak moun tou nan fòmasyon l, oswa nan edikasyon l, tout moun pral aprann apiye pou lè avanse a lòt. Paske lè yon machin an pàn, ok, si w pa mekanisyen, ou pa ka deanpàn li. M panse ke lè gen tèt ansanm, enben tout ide pral travay ansanm. M panse ke kèlkeswa machin oswa bato ki te an pàn sou lanmè a, enben m panse Ayiti pral jwenn yon chans tou pou l kapab rive. Enben nou kontan paske nou kay wa, nou kay wa vodou a nan wayòm ni, e nou satisfè tou. E menm jan ke nou te, nou fè yon sèl avèk mesye Jenèf yo, k ap fè yon bon travay, Ti Lapli, Krisla, Miska, e avèk Izo, e nou avèk tou nèg Site Solèy yo tou, nou pale avèk yo ki se Matyas, e gen anpil lòt nèg tou, Odma, nou zanmi yo, e nou mande nèg yo lapè, nou mande yo tèt ansanm, e kote nou chita avèk mesye sa yo, paske Pwofèt Bèje pa dakò kidnapin nan peyi a, Pwofèt Bèje pa dakò vyolans, kadejakè nan peyi a. Pwofèt Bèje pa dakò lè moun nan antre pou l ap pran nouvèl ke yo fizye l. Pwofèt Bèje pa dakò vyolans e bay kidnapin. Enben sa k fè n ap goumen, sa k fè tou lè nou te di prezidan Jovenel Moïse ap fè 5 an, se pa lajan nou te jwenn nan men prezidan Jovenel, se pa anyen, se paske nou se yon pwofèt, nou wè tout sa k pral pase de fiti, sa k pase de pase, men bagay ki pral fèt prezan tou nou wè l, paske nou gen yon zye espirityèl, yon zye ki ale lwen. Enben sa k fè n te kanpe nan tout manifestasyon pou nou te di Jovenel Moïse ap fè 5 an ke nou pa t anfas wadèvè, wadèvè moun. E menm jan tou, nou pran yon responsab sou do nou tou, minwi, katrè di maten, sizè, twazè di swa, swa twazè PM, n ap antre nan geto yo pou nou ap mande lapè avèk tout chimè. Men jodi a nou p ap di nèg yo chimè, n ap di yo se sitwayen selès peyi Dayiti, enben ki vle yon inyon, ki vle tout moun mache byen, sa k fè nou vle tou opozisyon yo pou yo fè yon sèl ansanm avèk chèf leta Jovenel Moïse, menm si Jovenel Moïse p ap regle anyen. Men konsa m ye. Paske menm si m ap di l ap fè 5 an, men Jovenel Moïse se yon nèg ki trè mantè, yon nèg ki bay manti anpil. Paske w ap wè Jovenel Moïse di l ap bay moun manje, l ap bay moun lajan. Pa gen anyen de serye, men di prezidan an, kote nou vle fè alyans lan, nou vle ke pou mo yo kapab selès, pou mo yo kapab dirèk, pou kapab tout sa w di w ap fè pou fè. E menm jan nou te di, nou te kanpe te di, kowonaviris lan, se yon maladi ki revyen a Dye. Se yon maladi lèzòm de politik yo mete pwazon pou yo touye moun. E pwazon sa poko antre Ayiti. Men jounalman li ta antre Ayiti, menm prezidan t ap mouri paske li pa t ap jwenn tretman. Si l pa vini kot wa vodou a pou ba l yon boutèy nan remèd la, pou l vin al kot pwofèt Bèje pou ba l yon fèy, yo bourike yon fèy pou li. Ou konprann? Anben ke nou nèg yo fè politik, w ap wè premye minis Jouthe ban m rezon, kote l ale nan emisyon radyo San Fen, li di se yo k dakò pou yo fèmen yon peyi. M panse ke prezidan ou se yon chèf deta, ou pa yon chèf deta pou w ap zonbifye pèp la, ou pa yon chèf deta pou w ap tiye moun nan mizè, nan grangou. Dayè ou ka fèmen yon peyi, men èske w al wè moun yo pou yo ba yo plat manje? Èske w al wè yo pou pote lajan ba yo? Ou konprann? Sa te fè ke m te vrèman enève, e m p ap ba w manti prezidan, si moun lakay mwen pa t pale, m ta pral pran nan palè a, ou konprann, pou m di w prezidan, sa pa de fèt w ap bloke yon peyi pou moun yo nan mizè konsa. Men gras a Dye fanmi an pale avè m, w ap fè 5 an, 2022 w prale. Afè moun pral di w prale 2021, pwofèt Bèje di manti. Ou pral 2022, men konsa m pale, tout moun ka konprann jan m ap pale a. Kijan m pale? Si wa vodou a m avè l la, li di A, epi A pa akonpli, fò m moute wa vodou a, A pa akonpli. Men lè A akonpli tou, mwen moute wa vodou a pwofèt Bèje kanwe e kore sa l ap fè a e m avè l. E sa fè, pou bay chanjman sa, se lavi ou lanmò, mwen la pou lavi pou tout moun. E mesye jounalis yo tou, nou mande pou yo bay respè nan lari an, paske gen anpil jounalis k ap viktim, e nou te wè gaz latimojèn nan tèt li a. Kijan gaz latimojèn? M pa konn non byen non. Genlè do, kòman rele sa? M pa konn non gaz la non. Lakrimojèn. Akrimojèn, ok, pa gen pwoblèm. Pa manman l, pa papa l. Anprann, yon bò tèt li, e manke fann tèt nèg la, e gen lòt jounalis tou ki pran baton, bon souflèt nan men lapolis. M panse se pa, fò nou bay respè paske jounalis yo, se yon gwo pouvwa l ye nan peyi a, se yon gwo pouvwa l ye. Nou dwe respekte yo. Menm jan lapolis lan, li se sèvi pwoteje, jounalis la li menm se pou l al chache pou tout moun ki pa ka sòti nan lari yo, anmenn pou yo kapab swiv sa k ap fèt la. Anmenn nou dwe respekte tout moun k ap revolte, tout moun k ap revandike pou bagay ki byen, pou chanjman, pou liberasyon. E sa fè nou ta renmen ke ou menm dyaspora, ou pa bezwen pè ankò, paske kote n chita ke dyaspora yo gen pou antre alèz. Ou te pa bezwen, depi lè w ap sòti èpòt, ou te mèt trennen malèt ou pou arive lakay ou, pa bezwen pè, paske afè kidnapin nan, kote mesye Gran Ravin ki se Ti Lapli, kote mesye Tibwa ki se Krisla, kote mesye Belekou ki se Niska, kote mesye Matyas ki te nèg Site Solèy e nèg Siman tou. Anben nou pale avèk tout nèg Siman ke yo di yo, yo menm yo pran plim pou yo chire paj sa a, pou tout moun kapab viv byen, menm lè w te gen yon mak telefòn nan men w ou kapab mache byen, menm si w te gen 20 milya dola ameriken nan men w, ou kapab kanpe nan lari w ap kontwole l byen, pa gen okenn ti vòlè k pral fè enbesil sou ou. Sa fè nou tou ap pale avèk radyo k ap fè fas a fas yo tou pou nou mete inyon, nèg ki ap fè pa m pi bon pou mete inyon, anben nou di tout nèg, tout pastè, tout pwofèt, tout opozisyon, prezidan, ann fè tèt ansanm paske Ayiti bezwen on lòt chanjman, on tèt ansanm, on liberasyon. M pa konnen si w ap. Mesaj vle di, li mo bèje vle di, donne sa vie pour son brebis. Li mo modèn vle di, nou la pou tout moun kapab viv byen jis an katriyèm jenerasyon. Pwofèt Bèje, konfime pou nou si ou fè pati G9. Ban m di w, depi se bagay ki gen lanmou, inyon, tèt ansanm, lavi, Pwofèt Bèje ladan. Sa sa vle di? Ou pa fè pati G9 lan. Tande ban m di w, depi se bagay ki fèt lanmou, pataj, inyon, tèt ansanm, Pwofèt Bèje ladan l. e nou pwofon ladan l paske nou ap chache bagay ki lanmou, nou pa dakò vyolans, kidnapin, kadejakè nan peyi a. Pwofèt Bèje, Bernard Daniel, Radio Mega. Sou kisa w baze w di prezidan prale 7 fevriye 2022? Paske pwofèt la wè l ap fè 5 an, l ap fè 5 an, men pandan m di l ap fè 5 an tou, fò li korije erè l yo. Sa l di l ap bay pèp la, fò l bay pèp li, e paske nou pa vle prezidan ale pou nou momantè a kapab rete nan peyi Dayiti. Si prezidan pa korije. Si prezidan pa korije. Pou l fè sa l di ap fè yo. Tout fwa ke l sou pouvwa, li te di l ap fè bay kouran 24 sou 24, l ap ba moun yo ti kòb e kijan sa nou te di a transfè yo, kòb kowonaviris yo te ba li a l ap pataje a moun yo, fò l ba yo. Epi Ki wòl ou jwe pou Gran Ravin te rive jwenn antant avèk lòt gran Tibwa Pilat? E lè m te kwè, lè ke ou se yon nèg k ap goumen pou lavi, ou jwe tout wòl. Paske se lavi w ap goumen pou tout moun gen lavi. A di pa gon wòl m pa jwe, paske m vle gen lavi nan tout moun, nan sosyete a, pou tout moun viv byen. Ki pwochen andwa G9 la? Bon, m panse ke andwa a li menm se pou lapè fèt etènèlman. Pou tout moun kapab viv byen, pou moun dyaspora yo kapab rantre, pou pa gen afè kidnapin ankò. M panse ke lòt moun yo tou, leta kapab jwenn mesye sa yo, kèlkeswa moun kapab jwenn mesye sa yo, kapab sipòte yo, ede yo nan aktivite yo ap regle. Aprè Gran Ravin kote nèg G9 yo pral vizite? E m panse ke yo pral Belekou. Yo prale, yo prale, yo prale, nèg Ti Lapli gen pou lè al vizite Krisla nan gran, nan, nan Tibwa. M panse tou nèg yo prale nan Baz Pilat. Yo prale tout kote pou yo fè alyans sa. E Izo tou, Izo dakò G9 la. E Izo gen pou li, pou li sòti gwoup pa l pou l kapab fè inyon sa paske tout nèg yo dakò pou peyi a viv byen. Wa Senklou e Bonjou Widson Palmiste FM. Ki mesaj li di? Li mo bèje vle di donne sa vie pour son brebis. Li mo modèn vle di nou la pou tout moun kapab viv byen jis an katriyèm jenerasyon. Pwofèt Bèje konfime pou nou si ou fè pati G9. Ban m di w, depi se bagay ki gen lanmou, inyon, tèt ansanm, lavi, Pwofèt Bèje ladan. Sa sa vle di? Ou pa fè pati G9 lan. Tande ban m di w, depi se bagay ki fèt lanmou, pataj, inyon, tèt ansanm, Pwofèt Bèje ladan l. E nou pwofon ladan l paske nou ap chache bagay ki lanmou, nou pa dakò vyolans, kidnapin, kadejakè nan peyi a. Pwofèt Bèje, Bernard Daniel, Radio Mega. Sou kisa w baze w di prezidan prale 7 fevriye 2022? Paske pwofèt la wè l ap fè 5 an, l ap fè 5 an, men pandan m di l ap fè 5 an tou, fò li korije erè l yo. Sa l di l ap bay pèp la, fò l bay pèp li. E paske nou pa vle prezidan ale pou momantè a kapab rete nan peyi Dayiti. Si prezidan pa korije. Si prezidan pa korije. Pou l fè sa l di ap fè yo. Tout fwa ke li sou pouvwa, li te di l ap fè bay kouran 24 sou 24, l ap ba moun yo ti kòb e kijan sa nou te di a transfè yo, kòb kowonaviris yo te ba li a l ap pataje a moun yo, fò l ba yo. Epi Ki wòl ou jwe pou Gran Ravin te rive jwenn antant avèk lòt gran Tibwa Pilat? E lè m te kwè, lè ke ou se yon nèg k ap goumen pou lavi, ou jwe tout wòl. Paske se lavi w ap goumen pou tout moun gen lavi. A di pa gon wòl m pa jwe, paske m vle gen lavi nan tout moun, nan sosyete a, pou tout moun viv byen. Ki pwochen andwa G9 la? Bon, m panse ke andwa a li menm se pou lapè fèt etènèlman. Pou tout moun kapab viv byen, pou moun dyaspora yo kapab rantre, pou pa gen afè kidnapin ankò. M panse ke lòt moun yo tou, leta kapab jwenn mesye sa yo, kèlkeswa moun kapab jwenn mesye sa yo, kapab sipòte yo, ede yo nan aktivite yo ap regle. Aprè Gran Ravin kote nèg G9 yo pral vizite? E m panse ke yo pral Belekou. Yo prale, yo prale, yo prale, nèg Ti Lapli gen pou lè al vizite Krisla nan gran, nan Tibwa. M panse tou nèg yo prale nan Baz Pilat. Yo prale tout kote pou yo fè alyans sa. E Izo tou, Izo dakò G9 la. E Izo gen pou li, pou li sòti gwoup pa l pou l kapab fè inyon sa paske tout nèg yo dakò pou peyi a viv byen. Wa Senklou e Bonjou Widson Palmiste FM e.